Fò sispann pale non. E rete sou liy nan, rete sou kou. Odma ann ale. Wi, mè, alo, mèt Morin? Wi, Odma, wi, non. Kòman w ye, Odma? Pa pi mal non, papa m nan, e sante a? Nan fòm. Pou jounen an, te gen rimè ke Odma mouri nan konba avèk Ti Pepri. E Odma anfòm? Wi, m an dirèk. E ban m yon ti monitò, e zanmi. Wi, Odma anfòm. E ban m yon ti monitò, zanmi. Wi. Wi. Monchè, men, e jodi a, nèg yo, yo atake nou. E nèg yo atake nou plis ke 8000 nèg. Wè sa m di w? Men nèg yo, yo gentan boule kèk grenn kay, men nou bay nèg yo mò tou. Wè sa m di w? San konte sa yo rale al lakay yo, aktyèlman nou gen 10 moun nan men nou la a baz. Oh, 10 moun Odma? Wi, 10 mò. 10 mò nou. Nou gentan fè videyo a, nou gentan fè videyo a, nou lage li menm. M ap voye videyo a pou ou. Paske Pwofàn, Pwofàn ki te mennen yo pou yo vin tchwe m, vòlè a. Ankò m te bay deklarasyon m yè, m te di m ta pral kanpe anyen avèk pèp la pou m manifeste a. Kounye a la misye tou ranje koze l, li bay nèg yo bal epi l voye yo atake nou. Kiyès ki ranje koze l la? Pwofàn? Wi, Pwofàn. Sa di pouvwa voye atake w paske w te di ou menm volontèman, san w pa gen finansman moun dèyè w, sa di pouvwa finanse e Ti Mepri pou vin atake w paske w di ou menm w ap akonpaye pèp la e nan soti nan lari. Enben, e pou sa menm wi. Èske yè swa w pa t tande deklarasyon m te bay? Mwen, m pa al anmède nèg yo, m lakay mwen. Enben, m lakay mwen, nèg yo lakay yo. Sa vle di ke Pwofàn li menm, men jan m te fè nèg yo, misye se yon enbesil, yon egare li ye, li kite Pwofàn de. Jiskaske pou l ka retounen vin goumen ankò. Paske se sa l te renmen. E misye li menm se yon vòlè li ye, l ap toujou rete vòlè, baz. Paske li menm se sa l te renmen. Mwen, m ta renmen pou misye ta wè jou m vwayaje pou wè si m ap tounen nan salopri sa yo ankò, baz. E yo di m pou aswè a, e Ti Mepri avèk lòt mesye yo ap prepare yon lòt aso pou atake w aswè a nan Savyen. Wi, misye bay nèg yo, misye bay nèg yo zam, misye bay nèg yo bal. Sa di gouvènman an voye bal avèk zam. Wi, pou yo atake m, sa vle di depi m mouri, tout sa m ap pale yo, tout ap efase. Ok. Ou konprann men? E m konnen pa t menm mèt mouri, sa m gen yo p ap janm ka efase, Pwofàn. Ok. M ap tou, m ap tou lanse sa avè misye. Yo, Pwofàn, m ap tou lanse sa avè misye. Eskize, mèt mwen. Pa gen pwoblèm, mèt avanse. M ap tou di w sa. M konnen w ap tande kanmenm. Menm yon moun pa w ap tande. Non, yo tout toujou sou Zenith. Ou tande, menm yon moun pa misye ap tande. Ou mèt avanse. Pwofàn, ou p ap ka fè sa w vle avè m, tande Pwofàn. Ou mèt te sanble mezi peyi a. Poutèt sa w te fè m nan, tonnè kraze m, Bondye p ap kite m mouri konsa, tande. Ou tande? Misye ap tande m la. Wè sa m di w? Misye, m p ap mouri konsa, tande Pwofàn. Avan m mouri, m ap bay deklarasyon yo anvan. E m ap bay telefòn mwen pou yo tande tout dyalòg m te konn gen avè w. Ou tande? Zanmi m nan. M tou anonse Pwofàn sa. 30 000 goud, tout lè lajan yo. Poukisa leta pa mande m? Poukisa leta pa mande m omwen pou m ta bay telefòn mwen nan dcpj pou yo te ka mare Pwofàn? Se paske kò leta se menm vòlè avè nèg yo l ye, se menm visye avè yo l ye. Yè kou m fin bay deklarasyon mwen menm avèk pèp la, m ap met pèp la dèyè, devan m ap pran dèyè a. Sa vle di ke pèp la pral gen pwòp pouvwa avè l, Senmak pral kraze, se li ki te bezwen al pase komisè pa l, li ki te bezwen al fè tout bagay li te bezwen al fè Senmak. Depi swadizan de mal Senmak, kounye a la ya tande m plis, m a nonmen nou plis. Enben jodi a l t ap bat pou yo te fini avè m. Enben Pwofàn m la tande. M la Pwofàn, ou mèt ret tann rezilta w la, m la. Sa vle di kontrèman a sa moun ap sa ap di sou rezo sosyo yo ke Odma pran bal nan pye, ou anfòm pou kounya e tout twoup ou bò kote w. Ah monchè tout nèg mwen yo avè m nèt. M pa menm blese menm ni grafiyen baz. Ok, pa menm grafiyen menm. Tout nèg mwen yo avè m. Wè sa m di w baz. E m pap ba w manti kèlkeswa m pa di yon nèg pa ka vin Savyen. Ou ka toujou vin Savyen men w ap jwenn mò nan men w. Paske nou menm nou pa jwe frè. Wè sa m di w menn. Se snaypè nou ye. W ap wè tout nèg nou tire bal nan tèt nou bayonèt. Sa vle di, pandan w fin pale a, jan w sot di a la Odma, Pwofàn avèk gouvènman an gentan met kòb atè, bay ti mepri pou atake w. Wi, e pa ti kòb non. E pa ti kòb. Nèg yo debake tout peyi a nèt. Y al bay kòb nan tout zòn nèt. Sa vle di gouvènman Jovenel la. Fè tout zòn met ansanm. Fè tout zòn met ansanm nèt pou yo vin kraze m. Wè sa m di w? Men m konnen nèg yo se pou gouvènman n ap travay mesye. M tou anonse nou sa. Aprè m fin goumen avèk pèp la. Se pou aprè map pase men pran nou tande bann visye ou konprann bann moun ki pa bezwen chanjman bann moun ki toujou bezwen rete la pou vòlè afè moun moun ki toujou bezwen rete la pou aprann tire moun mwen men pa sa m te gen pou lespri m se tèlman pwofàn te mete m nan bagay sa yo aprè sa l te di kote l ta pral banm jere ODV a e mwen ki ta pral chèf mekanisyen anndan ODV a konsa m di w se mwen ki ta pral jere tout bagay. Epi jodi a la kounye a li vin wè mouri m merite mouri. Mesye nou pap ka tye m non mesye. Nou mèt fè sa nou fè nou pap ka tye m. Bondye kap tye m. Sa vle di, sa vle di ou menm ou ta. ap sòti a pèp la, ou pa resevwa kòb ni nan men opozisyon, ni nan men pèsonn. Ou t ap sòti volontèman. Non, pèsonn, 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 patwon m nan. M pa resevwa kòb nan men pèsonn. Ni opozisyon, pèsonn. Se menm mwen menm m kwè e pitit pèp la ni se nan zantray li m soti frè. Paske ni nèg, pi fò nèg ki nan opozisyon, ni nèg ki bagay, se pa menm magouyè a yo ye toujou. Wè sa m di w? Men se menm mwen m konnen m kwè nan pèp la sèlman, pèp la bezwen chanjman, m kwè pou m ede pèp la goumen. Pèp la an danje. M pa nan pyès pati politik, m pral pran kòlèg mwen ki pou fè m toujou ret jan m ye a. Non, nou bezwen yon chanjman demen si Dye vle, pou timoun nou pa vin menm jan avè nou. Se sa m di w. Pou timoun yo, pou lòt timoun k ap leve yo, pou yo gen yon lòt egzanp. Se pa egzanp sa a pou yo gen devan yo, baz. Se sa m di w menm. Sa vle di pou kounya, ou menm a twoup yo, nou rete toujou sou goumen paske yo di m ke ta sanble enfòmasyon ke n gentan genyen sou Latibonit, lòt gwoup la ki genyen Ti Mepri ke n pral eseye pale avè l talè, avèk lòt mesye yo, ta sou wout pou yo refè yon lòt aso aswè a, pou yo ba w kadav ankò. Bon, monchè patnè, mwen m pap ba w manti, mwen m pa m pa prepare. M prepare tout lè, m prepare pou tout tan. Pa egzanp, m di w, e pa moun m pral achte pou vin goumen pou mwen. Èske se moun y ap mennen achte nan tout peyi a? Mwen, e pa moun m ap achte mwen menm. Avèk pwotèj mwen m ap goumen. M pap ba nou manti. Pwofàn, m la wi Pwofàn, m pap gen anyen. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Pa bay tèt ou pwoblèm, Pwofàn. Lè m ap tchwe w la, m ap tchwe w, ou pap konnen. Paske mwen m se yon teworis m ye frè. Paske m file nan mouda w plizyè fwa m pa ka jwenn ou. Men m ap pran w kanmenm. Ou wè sa m di w baz? M ap pran w. M espere m ap pran w kanmenm. Bondye ap fè m pran w. Se Pwofàn e pou m raple ou te di peyi a sa. Se misye ki gate avni w. Menm Ti Wil Apolda misye voye kòb bay li vin nan bagay sa wi. Ti Wil Gonayiv wi. Wi, tout nèg yo te vin la, yo pa ka kanpe, bwa a twò cho pou yo baz. An Ti Wil Gonayiv atake w? Wi, oh, fò nou nou Pwofàn mete tout nèg sa yo e pa visye yo ye. Se pou gouvènman y ap travay, se visye yo ye, wè sa m di w? E m konnen nèg sa yo pa ka afwonte m. Yo mèt te pran mezi. Patwon m nan e pa ti peyi yo pran la non. M ka pale w tout zòn yo nèt. Se pran gwo zòn mèt ansanm wi. Domaj, men nou nan Savyen la wi mesye. Wi, men m Savyen la, m kafou Savyen la avèk tout mò yo devan m la. E m gentan lage videyo pou nou deja, nou wè yo. Wè sa m di w baz. E m fèk tanmen prepare. E m pap ba w manti mesye, fwa sa, si yo te pran yon sèl gwoup, yo te pran yon sèl gwoup, e plizyè gwoup yo fè fè m pa fout yo grenad la wi. Wè sa m di w, si yo te fè plizyè gwoup, m t ap fout yo, m t ap fout yo 2 grenad nan kòlèt yo wi. Ok. Sa di w gen grenad tou nan men w. Yo fè plizyè gwoup. Kote m ap voye grenad la, m pa vle pati ki fèb la. Ok. Wè sa m di w, men si yo te fè yon sèl gwoup la, m t ap benyen yo tout nèt, pa gen youn ki t ap tounen non. Sa mwen nèg ale m annik rale grenad mwen, m pim voye l nan mitan yo, m eksploze yo wi baz. Men sa vle di yo fè plizyè gwoup la, ou pa t vle ke, ou pa t vle popilasyon viktim tou. Ou pa t vle popilasyon Savyen viktim tou. E sa k fè w pa voye l? Wi, sa vle di m pa vle pou m voye l pou m pa pran ti mepri, paske se misye m bezwen pran menm. M pa vle voye grenad la pou m pa pran l. Paske m bezwen konn, m pa konn kote l ye. Lè misye ap vini pou l parèt pa l li pou l vin menm sèl kote. Ou konprann? Men ou te di pou peyi a, m ap fè w fè rapèl la ankò, se e Pwofàn ki gate lavi w? Oh, e Pwofàn wi menn, e Pwofàn ki gate lavi m. Epi se li menm ankò, pa wè, lè l menm fin fè tout sa l fè a, lè l fini li soti pou l deje m. Lè l fini madi a, l al Kafou Pwosonde, l al bay polis yo kòb. Wè sa m di w menn. Polis yo nan bagay la tou? L al bouche dyòl polis yo. Men mesye polis yo nou pa ka anyen pyès nèg m pap ba nou manti jou Bondye voye pou m mouri la e jou a map mouri paske mwen m pa fè yon pakèt vag vye bagay m pa fè alò mwen menm m gentan konnen menm Bondye ap wè se pa mwen ki met tèt mwen la kote m ye a frè konsa m di w Bondye ap wè se pwofàn nan avèk tout enspektè a konsa m di w avèk tout lòt kòlèg li yo e gen nèg m pako site la tout se gen ki te nan pawòl la tou nèg yo te nan pawòl la men yo pa te Men poukisa w pa site Odma? Peyi a konnen yo. Ou pa wè majistra mawon. Ou pa wè majistra mawon ban vini. Mesye majistra m pap site non non. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen mawon tande majistra Rodriguez. Majistra Rodriguez. M pap site non. Ou pa twò pwofon nan bagay la. Men ou te gen kèk ti pawòl ladann tou. Wè sa m di w? Ou pa bezwen pè. M pap site non dirèk dirèk. Paske ou te ou te alò ou te prezan nan tout bagay majistra. Ou pa ka di w pa konnen. Wè sa m di w frè. Sa di wi, telefòn ki gen pil enfòmasyon Odma. Ou gentan prè pou telefòn ou gen gen pil enfòmasyon ou gentan pataje yo pandan w nan goumen an? Kiyès ki te bay enfòmasyon an? Non telefòn ou genyen ou di m ki gen anpil enfòmasyon an ou gentan pataje yo menm si yon bagay ta rive w pou peyi a ka gen enfòmasyon yo? Monchè, m p ap ba w manti. Frè mwen, m te si zòn la jodi a, m te sipoze nan vil Senmak pou m ta al kanpe a pèp la pou l te manifeste. Men kòm Pwofàn ou menm ou gate sa, m konnen ou p ap travay an favè pèp non. Ou menm se yon bandi w ye, m konn se yon chimè w ye. M konnen ou menm tanke w ta travay an favè pèp, ou ta pito peye moun al tire pèp la pito. Wè sa m di w baz? M konnen se sa k fè w fè sa. Sa vle di ou konn pwa m, ou konn balans men sa pa ka fè m pa pale de pèp la Pwofàn. M ap toujou reste jan m ye a. Pèp la an avan. Demen si se vle pou wikenn nan la, an avan baz. M ap kite anpe sòlda lakay mwen e di mwen m pral jwenn yo. W ap desann ak kèk grenn sòlda kanmenm? Mèsi. W ap desann ak kèk grenn sòlda pou akonpaye w? Wi, m pral ede pèp la manifeste, m ap kite anpe sòlda lakay mwen pou jere zòn nan epi m ap pati a nèg yo m pral manifeste Senmak. Ebyen, pou kounya Odma, e kad. Paske vye rejim sa fò nou voye l ale. Paske se li menm ki koz tout bagay sa yo. Paske mwen m p ap ba w manti, si yon moun vle pale kare, se pa sou gouvènman Pwofàn nan nou konnen pa gen demokrasi. Kèlkeswa yon moun ki vle pale, pou l di konsa sou ki gouvènman m te konnen te gen nèg sa yo ki te konn manyen zam. Se pa sou gouvènman Pwofàn nan la li vin konnen sa gen bandi. Li pa pran nou mete la kòm esklav pou nou te mache tiye moun pou li. Enben Pwofàn nou p ap bon. Zanmi m nan, e pa djòb nou sa, e pa sa nou ta renmen fè. Bondye pa mande sa pou moun ap mache tiye frè parèy yo ak sè parèy yo. Poutèt mwayen oubyen swadizan poutèt politik. Wè sa, politik la li pa manman w, li pa papa w Pwofàn. Èske Pwofàn konn fè moun deplase sot Latibonit vin touye moun Pòtoprens? Ou pa gen enfòmasyon? Ah, ok, papa m nan. Pa gen pwoblèm. Odma. Alo, Odma? Wi. Wi. Wi, papa m nan. Alo. Èske w okouran? Jan nèg yo ap goumen avè m nan. Alò, m ba yo fè djòb la. Kan yo fin fè djòb la, konsa, jan w wè w kanpe avè m nan, konsa w pral kanpe avè yo tou. Wi, Pwofàn, m gentan konnen sa l ap fè wi. Jan w wè l bay Ti Mepriz fè djòb la, se konsa tou m konnen menm jan l kanpe avè m nan, se konsa l pral kanpe ak Ti Mepri tou. Wè sa m di w, paske Ti Mepri a se yon enbesil li ye, li pa t al lekòl. Se nèg nan raje l ye. Mwen menm m ta vwayaje pou m ta rive Ozetazini. Pou m ta rive Ozetazini. M ta renmen pou misye anvan l t ap vini an plas li a pou l te ban mwen. Wè sa m di w, gen nèg ki nan yon bagay, li ta renmen se pou l fè tout vi l ladan l. Men gen yon nèg ki nan yon bagay, yon moun ki mete l nan yon ka sitiyasyon, li pa ta renmen fè tout vi l ladan l, mèt mwen. Se sa. Wè sa m di w? Li pa ta renmen fè tout vi l. Lò legal sa twò dous menm. Wè sa m di w frè? Pa gen moun ki pa ta renmen legal. E m ap di sa, m ap lanse sa avè Leta ayisyen. M twouve nou lach anpil. Wè sa m di w? Si m ka bay tout enfòmasyon sa yo, pou nou pa janm gen yon kesyon pou nou poze, paske se depite l ye a? Non, se nan ekip li ye tou. Li ka nan ekip. Si se yon jwè ekip la, w ap jwe deyò ou menm. Wi, mwen m di sa, m di konsa, lapolis la yon ti jan lach anpil. Non, m di w Odma, Odma, tande wi. E si depite a e nan ekip l ap jwe, ou menm e nan lòt, si l nan Real e nan Barcelone ou ye, ou deyò wi. M pa tande non, eskize m wi, m fè yon ti mal tande. Pa gen pwoblèm. M wè sèvis la mal pou pase, m wè gen defwa m tande w byen, gen defwa m manke tande w. Talè. E gade la, ou la ou byen tande m? Ou tande m byen la? E kominikasyon koupe mèt mwen. N ap refè. N ap refè kontak avèk Odma. An atandan, nou pral avèk, n ap kontinye avèk senatè Cheramy. N ap fè li. An atandan. Ki trè enpòtan pou peyi a konnen. E kontrèman avèk moun ki te konte asosye les hommes de l'opposition avèk rezo gang, ou sot tande ke Odma di w li pa resevwa yon dola de moun sa yo. Men li di w ke Ti Mepri gentan jwenn woulman nan men depite Profane plis gouvènman an pou pote boure sou li. Li menm li. Paske li te anonse yè swa nan edisyon espesyal ke nou genyen nou pa fè emisyon nou menm. Nou gen edisyon espesyal tout lajounen. Jounen ap fè emisyon menm bòs yo k ap rete nan san kanpe. E li te di yè swa ke sa k ap gen la a, l ap akonpaye pèp Senmak la k ap pran bal, l ap met pèp la devan, l ap dèyè l. Menm moman an, ou wè sa k gentan fèt, li di w ke depite a gentan pran responsablite l, gouvènman gentan finanse e yo mete 2 lòt gwoup gang pou atake l. Ou wè mwen menm m te pran le swen, paske m konnen opozisyon di y ap fè yon batay pasifik, senatè Cheramy la a, yo pa nan bagay zam. Se sa k fè m mande Odma, èske nèg yo pale avè l? E nou menm, nou e laprès n ap fè nou menm. Nou pa gen anyen n bezwen nan leta, nou pa patizan. Sa vre dèfwa nèg ap di ke Zenith patizan, non, se sou Zenith nou tout ap tande sa k ap di la. E Odma di w li l ap goumen, e talè n pral pale a Ti Mepri pou. pou n fè peyi a konn sa k ap pase. Li di w se pèp li ki an danje, li deside akonpanye pèp li. Li di w l ap kanmenm l ap nan manifestasyon an, l ap kite moun pou pwoteje popilasyon sa.